ap fè konferans sa, ap pale nou de leadership, se paske mwen santi cette nécessité de préparer une nouvelle génération de leaders. Nou pa ta ka fè yon ide kòman deyò a gon nivo de destriksyon mantal chez l'Haïtien. Tèlman gen moun ki dekouraje an Ayiti jodi a, tèlman gen moun ki tonbe nan depresyon jodi a an Ayiti, il est extrêmement difficile de relever ce pays pendant que les gens sont encore à genoux. Il faut que les gens soient debout. M sonje an 2010, gen anpil moun ki, gen anpil kay ki tonbe, des bâtiments publics. Anpil edifis piblik tonbe. Men gen moun ki tonbe tou. Jodi a an Ayiti, pa gen tranblemanntè. Les bâtiments sont debout, les maisons sont debout, mais les gens sont à terre. Quand le mental est bas, quand le mental est faible, quand le niveau de l'être humain est bas, on ne peut pas penser de développement. Li enposib pou ke avèk la matière, cette matière humaine, ce matériau humain que nous avons en Haïti pou nou rive dekole Ayiti, pou nou rive redemare peyi sa. Li enposib pou peyi sa devlope jodi a avèk ce matériau.